Ya, e fanatik Patriote Production number one, fanatik Anbyans Lakay. E sa se aktè, aktris Anbyans Lakay yo. Nou nan tounaj. Men aktris la, men aktris la, men misye se yon fanm. Men misye k aktris. Se Tino Lesage. Aktris. Yeah, sa se Tino Lesage. Eh non, Tino Tibòl. Tino Tibòl. Sa se slamè a. Bon, nan kay la. E nou gen djèg la. Yo, atis pa nou an, SDL, an gwo bouk chen. Ayayay. Lòm chat la. Kòman ti baba dò lòm chat la, li pa yon jwèt. Epi, Christina, aktris peyi a. E Ben Constant. Yeah, Ben Constant tout tan li ye. Kote ton Sam? Me, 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 me Dafka nou. Me Dafka nou. Mezanmi! Mezanmi! Wouch! Misye se pa viv mi. Wouch! Li chita sou pye. Se konsa plezi a ye nan Anbyans Lakay. Ban m yon ti tan pou m chifonnen w non cheri. Li fè kwis pye. Ban m yon ti moman pou m drive w non. Li fè kwis pye. Sa ki pran Tino la mezanmi? Manman! Ben. Misye di kwis, kwis, kwis pye m dous. Li chita sou kwis pye m. Li chita sou kwis pye m. Li te ban m 3 minit. Fanatik Anbyans Lakay. E m ka di kote nou ye la se gras a yon gran nan vil la. Sou Flo pitit pèp la. Epi kote nou ye la se gras a yon gran. Ou menm ki moun Senmak w ap gentan wè l. Iklès bòlèt. Iklès bòlèt! Se ou menm ki se amatè bòlèt, la pral jwe boul ou. Boul koukou, boul malatchonn, se la pral jwe yo. Iklès bòlèt. Ou mete 26 milyon la wap vini an plas. Mwen anvi jwe de boul men boul makoukou. Mwen vin kay Iklès bòlèt. E pa nan bank bòlèt sa. Bank bòlèt sa se bon boul si. Bon boul. Tèlman bon bòlèt, la pou la ou te mèt te fè 30 mil dola wap vin la pou la. Chita, non, non, chita. Depoze de yon kote. Chita. Men ton Sam peyi a. Bon, lè yo banm tan pou m chita menm. Ou sanble, Toto, ou sanble w sexy. Toto, ou sanble w pè chòk. Ou sanble w sexy. Ou sanble w gwo mal, yon gwo mal, yon gwo malfi, yon gwo malfi. Yon gwo, yon gwo malfi. Toto. Pa m pete sou mwen. Toto, ou sanble w gwo mal makak. Toto, ey, ban m di w bagay, tankou sa tout moun gen dan, men sa sa ye. Sa yo frenn? Rach. Sa yo pa frenn, sa yo e rach. Ou konn lè yo konn ap koupe bwa andeyò avè rach. Ey, ou wè sa k pi bèl nan istwa a? E m pa vle di sa. Gen yon moun la ki fache pou bonbon. Ou konn sa k pi bèl nan istwa? Se konsa nou fè l nou menm nan Anbyans Lakay. Men granmoun nan, granmoun visye, ale lè l. Men volè l vle a. Èske nou konnen san lajan moun ka fonksyone san lajan? Mande yo! Mande yo, menm fanatik yo konnen san lajan. Men nèg lajan. Men nèg lajan. Men nèg lajan. Men nèg lajan. Papa mwen kontan fache se nèg sa mwen. 70 fwa, 10 fwa. M pa vle mwen menm. Tonton, tonton, tonton. Mouche pa vin depi lè la sosyete. Wè Anbyans Lakay, se lanmou, se tèt ansanm, se lajwa. La douceur. Epi fanmi. Pa bliye Anbyans Lakay se chifonnen moun atè tou. Si gen lanmou, se drive moun atè tankou bòy. Yè swa la yo fè m konnen Goshen dòmi nan babet. Mwen, yè swa la yo fè m konnen. Menm ti Mako menm kòl li pa ka kenbe. Ti Mako nan. Li dòmi an 40 jou. M tèlman m dòmi an krèy. Krèy kisa w konnen? Krèy, m bliye krèy kisa. Krèy kabrit. Papa m twò visye nan nan. Kon sa m mèt vole ponpe. Ou gen pou mouri. Lè a poko rive, lè lè a rive. E pa vle wè pa wè. Gwòg la. Se nèg lajan li ye. Vle pa vle, wè. Sa mèt vole bebe nan bwa m fanm sa. Neno, kiyès ou vle? Kiyès ou vle anndan kay la? Mwen menm kounye a. Ki kòb la? Nèg la pa janm menm yon ti bekay non. Fanm wa di se asyèt chen fin niche sa klere klere. Ou sa m fè m plis mal la? Gen yon bèk rele. Ebyen nou ap pran, nou ap pran pen. Bè Alberto. Byen klere. Mwen se, gade men misye, men misye bezwen. E misye bezwen. E nèg lajan. E nèg lajan. Epi, li te ban nou Ipolit. E bon, nou t ap mache, m ap fè kichin pa fini anndan kay mwen. E kichin ki gade, pa okipe l, li menm k ap di konsa. Mwen wè kichin anndan, mete kichin deyò anndan kay mwen. Pa okipe l, m ap al fout li deyò la. M pa jwenn ameriken, m pa jwenn ameriken. E se la bon ameriken. E chaje. Se nan fè l. Se nan menaj. Lajan ameriken poko vin nan men m vin nan nou ye. Oh, bon se ou menm k ap sou chanèl la, se abòne, potko abòne. Mande fanmi w, zanmi w abòne a chanèl la. Ah, mèsi, wi. Pou nou ka fè plis efò. Mèsi, mèsi, m pa bezwen ankò.